Ki diferans ki genyen reyèlman de yon moun k ap viv nan yon peyi etranje avèk yon moun k ap viv ann Ayiti? Se sa nou pral pale nan videyo sa a jodi a. Nou salye w kèlkeswa kote ou ta va ap koute nou e nou mande w ke w pataje videyo a, ke w like, abòne pou kapab ankouraje chanèl la pou l kapab avanse vè lavan. Ki diferans ki genyen yon moun k ap viv nan yon peyi etranje avèk yon moun k ap viv ann Ayiti? Moun ki ann Ayiti a toujou gen yon konsepsyon de moun k ap viv nan peyi etranje a. E moun k ap viv nan peyi etranje a, li gen konsepsyon pa li tou. Li genyen sò pa li ke li ap andire. Ki tout diferans ke yo ye? Pa egzanp, yon moun k ap viv nan yon peyi etranje, Sèt, li gen dwa santi ke li twouve li nan yon klima ki pi nòmal pa rapò avèk jan peyi nou ye, dezòganize, jan peyi nou dezòganize, lòske m pale de klima. Li kapab twouve ke, an tèm de sekirite, an tèm de jistis, tan de choz ankò, le travay, ke li santi ke sa yo, ke li jwenn yo. Men pou otan, pa paske moun nan, li genyen yon vi de liks vrèman ke li ap viv jan anpil moun petèt ki ann Ayiti, ke yo panse. Pa egzanp, yon moun k ap viv nan peyi etranje, li gen plis egzijans ke yon moun k ap viv ann Ayiti, ke anpil moun pa konprann sa. Pa egzanp, moun k ap viv nan peyi etranje a, sa ka rive ann Ayiti, li te gen kay li. Sa ka rive ann Ayiti, swa si l se yon jèn, se lakay paran l li te ye, e li pa t konn peye lweyay, yon ta de choz. Men imedyatman ke moun sa li rive nan yon peyi etranje kounye a, li vin genyen sa yo kòm de fado. E anplis, ann Ayiti, yo lwe kay pou 6 mwa, pou 1 an, mentnan m pa twò konnen. Men pou peyi etranje, se chak mwa w peye kay. Chak mwa ou gen egzijans pou peye kay. Swa chak 20, chak 30 oubyen chak 5 nan mwa pou peye kay. Kounye a la, imajine w ke moun sa a, ki tout sakrifis ke l genyen, paske li gen de bil pou l peye, bil kouran, bil dlo pou l peye ann Ayiti. Bon, èske m ka di nou peye bil kouran, piske nou pa genyen vrèman yon elektrisite ki stab, men tankou dlo, ki te di nou pa peye dlo vrèman, li wè gen kèk zòn se achte moun achte dlo, men pou peyi etranje a, sa di sa a, li plis egzijan, gen plis egzijans toujou. Menm yon fèy te ke ou bezwen, se achte ou achte l. Tout sa ke ou ta va gen bezwen nan peyi etranje a, se achte ke ou achte. Sètadi, imedyatman yon moun nan peyi etranje a, li vin oblije menm konplekse, li pa ka konplekse. Dèfwa, pa rapò avèk egzijans ke li genyen yo, dèfwa moun nan oblije fè travay ke li pa renmen, l al travay nan distans li pa ta ale. Gen moun ki nan peyi etranje k ap travay, k ap pran bis, tren, k ap fè anviwon 2 zè de tan a 3 zè de tan o kou de wout, nan pakou ke li ap fè, k ap leve 2 zè di maten, 1 è di maten pou l kapab ale travay. Menm lè l pa renmen l, men li oblije fè sa. Men tandike, lè w nan peyi w, si w ann Ayiti, ou gen chwa. Ou gen chwa yon fason, sètadi, si aktivite sa pa mache pou ou, ke ou kapab fè yon lòt aktivite. Diferans lan, an gwo, pou mwen menm ki genyen ant yon moun k ap viv nan peyi etranje avèk yon moun k ap viv ann Ayiti, se sèlman peyi etranje a, li ofri w yon seri de opòtinite. Tankou pa egzanp, non sèlman li ofri w opòtinite yo, men li ankadre w. Pa egzanp, li ba w opòtinite ou gen dwa etidye pou aprann, e lè ou fini, ou gen posiblite ou asire w depi ou gen konpetans, w a kapab arive travay. Le travail, se sa ki fè tout diferans lan, an gwo, ant yon moun k ap viv ann Ayiti avèk yon peyi etranje. Epi tou, sistèm ensekirite ke nou genyen nan moman an ositou ki pèmèt ke tout moun ap kouri paske yo pa alabri. Men, pa gen yon vi de liks vrèman. An gwo, ositou, pa gon kote yon moun kapab pi alèz ke lè w lakay ou. Kèlkeswa jan w ta wè yon moun ap viv nan peyi etranje, imaj ke w wè moun nan ta va poste lòske l ap viv nan yon peyi etranje, ou mèt kwè m, on est libre quand nous sommes sous son drapeau. Pa gen kote ke yon moun ke kapab lib ke lè ou anba drapo w, lè w lakay ou. Paske ou gen anpil bagay ke ou pral fè fas avèk yo ki diferan, paske se yon lòt adaptasyon e ki pa fasil, ki toutafè difisil. Mesye Hollander, m pa konnen kisa w gen ou vle ajoute an plis sou konsènan diferans ki genyen, pa egzanp, yon Ayisyen k ap viv ann Ayiti avèk yon Ayisyen k ap viv nan yon peyi etranje. Byen, e nou salye chak moun ki pral gade videyo sa, donk nou pwofite envite yo e pataje, abòne, e like, konsa tou ap ede nou avanse. Alò, donk se yon trè bèl sijè e pa rapò e sa Bruno sot di a pou mwen menm e ki vrèman enpòtan. Paske youn nan bagay dabò, e sitou nou menm Ayisyen, nou konsevwa nou gen lakay nou. Imedyatman moun nan te Ayiti, donk li kite peyi etranje, moun sa tou milyonè. Paske yo pa bezwen konnen ba. Depi ou pa Ayiti ankò, donk nenpòt kote ou te ye a, swa ou te Sendomeng, kèlkonk. Donk, men poutan se pa sa, paske youn nan bagay mwen ki petèt se yon vi, m te ka di peyi etranje a, se yon vi esklav pafwa. Paske, mèt mwen, lè w lakay ou, donk gen de bezwen, ou di mwens de nesesite ke w pa jwenn. Men isi an dabò, bon m pa vle di Brezil, pèmèt mwen se yon peyi ki enpe esklav pa rapò jan sa yo fonksyone. Paske, youn nan bagay pou n konnen, tou dabò, depi w lakay ou ka dòmi, w leve lè w vle. Men peyi etranje a non, paske ti somèy ou konte. Paske somèy ou kontwole, paske nòmalman ou konnen fòk ou leve pou w al bay blan lè a, e youn nan bagay ki enpòtan tou, fòk ou rapwoche ak kay la, lè kouran, lè dlo a. Men poutan Ayiti gen yon pakèt bagay, donk, bon, m pa konn pou kounye a kèk kote sa amelyore, men ki enpe lib, donk, nou gen yon pakèt aksè lè n lakay. Se youn nan bagay pou nou eseye bat, donk pou nou elimine lakay nou pafwa. Sitou pafwa lè nou wè yon frè ou di mwens yon sè ap fè yon efò, petèt lè moun nan te deyò, nou panse se yon afè serye, pou otan se pa sa, se anpil mati, anpil kòm te anpil kalamite ou di mwens anpil desepsyon tou nan menm tan. Gen bagay li oblije fè malgre si te lakay li pa t ap fè l men piske se lavi. Alò donk se yon bagay pou nou eseye elimine lakay nou donk. An nou eseye pa panse si moun nan aletranje petèt moun nan pi bon pase nou, swa l ap byen pase. Non, poutan, pafwa moun ki deyò a, refleksyon l konn rive odela ke nou ki Ayiti. Paske gen de bagay l ap panse, pafwa l ap panse a moun ki deyò, swa manje pou l voye ale, men poutan ou menm ki Ayiti a, ou ka leve, ou leve, ou dòmi, men gen bagay ou pa panse avèk, gen bezwen reyalite ou pa nan nesesite pou yo, nou konprann? Alò donk, m espere donk ke nou eseye wè yon fason e nou ka amelyore. Donk se vre, se konsepsyon nou dabò, donk se difisil pou chanje, men pafwa donk an nou eseye amelyore bagay yo. E sitou donk evite swa rayi yon frè, rayi yon sè, swa lè nou wè moun nan te deyò, li desann anba l al fè yon bagay, nou panse se lè l rive, swa l te gen yon sak lajan kote, non! Se anpil mati, anpil kalamite, padon, desepsyon. Alò byen, mèsi, m panse an gwo se sa. Mèsi mesye Hollander, e se trè enpòtan. Youn nan bagay anplis ke m ap ajoute pou n tèmine, dèfwa gen yon bagay ke moun yo pa konprann, pa egzanp, yon moun gen dwa ap viv Lèzetazini, li gen 50 000 dola ameriken, 50 000 dola ameriken sa l genyen an, li pa egal a anyen pou li Lèzetazini. Li pa gen anyen de grand choz li kapab fè avè l. Men 50 000 dola ayisyen sa a, li kapab fè anpil bagay vrèman se lè li lakay li ansanm avèk li. Ou konprann? Sa di peyi etranje a, li sèlman pou ofri w dè zopòtinite. Si w gen vizyon, gen bagay ou vle devlope, ou vle fè, ou kapab fè yo. Ou p ap jwenn de moun ki pral detwi w nenpòt jan poutèt nenpòt ti bagay. Se sèlman sa yo ki fè ladiferans. Men, sa pa vle di ke moun ki nan peyi etranje a, li nan yon vi de liks. Alò, si w renmen videyo a, m espere ke w fè devwa w, pataje, abòne pou ankouraje nou. Mèsi.